M ap salye tout pèp ayisyen, non pa m se Krisla. Mwen reprezante Viv Ansanm. Jodi a li lè li tan pou pèp ayisyen viv ansanm. Li lè li tan pou pèp ayisyen met tèt ansanm. M ap salye kouraj moun nan Nò, pèp Wanament la. M ap salye detèminasyon nou. Jodi a, Sendomeng fèmen fwontyè avè nou. Se paske nou pa ka ofri Sendomeng anyen. Vant nou se nan men Sendomeng li ye, li fèmen fwontyè avè nou. Yo menm di, apati de lendi si Dye vle, menm moto, machin p ap pote Ayisyen. N ap mande, èske Sendomeng kidnape tout Ayisyen nou gen lakay yo? Èske Sendomeng bezwen masakre Ayisyen nou gen lakay yo? Jodi a n ap mande pèp ayisyen an, leve kanpe, veye anwo, veye anba. Pale a fanmi nou pou n konn ki atak y ap sibi Sendomeng, ki menas y ap sibi Sendomeng. Paske pèp dominiken an mechan anpil avèk Ayisyen. Yo fè nou anpil mal. Jodi a, n ap di pèp ayisyen, balon an lan pye nou. Boul nou lan pye nou. Li lè li tan pou n met tèt ansanm, pou n retire divizyon, ipokrizi, pou n chanje peyi sa a. Nou gon peyi pou n sove. N ap mande dyaspora yo, pèp ayisyen, nèg geto yo, ann kole men nan men pou n sove peyi sa. Nou konnen anpil moun ki al Sendomeng se fòt nou. Anpil moun k ap viv Sendomeng se fòt nou. Jodi a mesye, ann di pli jamè pèp ayisyen p ap kouri pou tèt nou menm ankò. Ann al konbat pou pèp ayisyen an. Ann fon sèl a pèp la pou n delivre peyi sa. Yo fè nou twòp. Nou pran twòp imilyasyon lan men blan, lan men kò gwoup, oksidan. Depi an 2003, se Bill Clinton k ap dirije peyi a. Yo menm di yo se endepandans Ayiti. Jodi a n ap di, nou se Ayisyen. Nou pa ka desann pi ba ankò. Nou dwe met tèt ansanm pou n sove Ayiti. Jodi a sa k ap pase a l konsène nou tout. Li kòmanse, li konsène nou tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ap viv, kèlkeswa kote w ap viv, li konsène nou. Nou pa gen Leta. Paske pi fò mesye ak fanm ki anndan Leta nou yo, yo gen kay yo Sendomeng, yo gen biznis yo Sendomeng. Pi fò atis ki la gen kay yo Sendomeng, yo gen biznis yo Sendomeng, yo p ap pale. Jodi a se nou menm pèp ayisyen ki pou met tèt ansanm pou n defann dwa nou. Pèp ayisyen, li lè li tan pou n met tèt ansanm. Pèp ayisyen, li lè li tan pou n pa goumen antre nou. Pèp ayisyen, li lè li tan pou n konprann nou s on pèp lib, endepandan. Pou n pa kite moun ap ba nou dikte. Pou n pa kite moun ap vin dirije peyi nou an. Se nou menm pèp ayisyen ki pou dirije peyi nou an. Se nou k pou met prezidan. Se nou k pou met gouvènman lan peyi nou an. Jodi a yo ba nou pakèt moun ki pa sèvi anyen, ki pa itil nou anyen. Jodi a, pitit youn nan nèg leta p ap sibi sa n ap sibi Sendomeng nan. Pa gen yo menm, pa gen youn k ap viv Sendomeng, pa gen youn k ap viv Ayiti. Tout pitit yo ap viv lan gwo peyi, lan gwo lekòl. Jodi a se nou menm pèp ayisyen ki lan salami. Jodi a n ap konnen nou menm pèp ayisyen. Se nou menm k ap soufri, se nou menm k ap pran gaz, se nou menm k ap kouri, se nou menm Sendomeng ap imilye, se nou menm y ap rache, y ap tiye. Jodi a se nou menm ankò pou met tèt ansanm pou n sove peyi a. Pou n retire kò nou lan kriz sa nou ye a. Nou gen lontan nan kriz sa. Jodi a, m panse, tout pèp ayisyen ann kopye moun nan Nò, moun Wanament yo. Ann kopye yo. Ann di n avèk moun nan Nò. Ann met tèt ansanm pou kanal sa fini. Jodi a, pou nou menm Ayisyen, nou bay pwòp tèt nou manje. Pou vant nou pa depan de Dominiken. Dominiken sou do nou, l ap fè pil milyon li pa respekte nou. Nou dwe bay Dominiken yon leson. Nou dwe konprann jodi a nou se yon nasyon kòm tout nasyon. Fòk peyi nou ka mache, fòk peyi nou chanje. Fòk Ayisyen viv menm jan ak tout lòt nasyon. Nou pa gen dwa se nou k ap pase mizè, se nou k ap soufri. Pèp Ayisyen, boul nou lan men nou, degaje nou pou n soti nan kriz sa nou ye la. N ap di tout mesye geto yo, ann met tèt ansanm. Ann goumen youn pou lòt. Nou tout se Ayisyen. Jodi a m konnen konsyans nou anpil ap touche nou. M konnen nou pa anpè. M konnen nou pa renmen lòt lè moun ap fè pèp nou mal. Jodi a, nou menm tou, ann di nou gon pèp pou n pa fè yo mal. Ann met tèt ansanm ansanm a pèp la pou n sove Ayiti. Viv Ayiti, viv pèp ayisyen. Mèsi.